Genyen yon lòt izin ki pral derape tou ki pou ale nan depatman Latibonit. Moun Latibonit k ap gade m la, sonje m te di nou, kanal yo ki an tè bati ke nou te kire nan mwa me 2017 la, mwen te di nou gon lè k ap rive, fò nou kòmanse reflechi pou n betonnen yo. Enben, se moman an k rive la. Izin pa w la rive tou. Izin sa a pral enstale nan Dezo ki pou fè nou kòmanse travay pou gen travay de betonaj ki pou fèt. Menm lè nan rès manda k rete a nou p ap gentan betone tout 208 kilomèt kanal yo, prezidan k ap vin apre m nan la ka kontinye avèk nou. Sa vle di nou menm fò n kòmanse konprann pou n konnen kisa nou vle pou peyi a. Pou n konnen egzakteman lè gen eleksyon k pral rive yo, ki wout nou vle fè ak peyi a. Paske 208 kilomèt kanal ki nan Latibonit la, fòk yo tout betone. Men, mwen menm, m ap gentan mete enfrastrikti yo, m ap petèt gentan kòmanse travo yo, lòt prezidan k ap vini la ka kontinye yo. Gon lòt izin ki la, ki se yon izin agrega, ki pral enstale sou rivyè Lyankou. Li menm, se li k pral fè matyè premyè ki pou ale nan izin beton an, ki pou pèmèt beton fèt pou kanal yo fèt. Apre sa, nou wè gwo pèl eskavatris sa yo k la a, yo pral mete yon sistèm anba yo ki pou pèmèt pèl sa yo vin de pèl anfibi. Pèp la, m konnen gwo mo sa yo difisil, m pral eksplike nou byen. Sa vle di lè yo di de pèl anfibi a, yo pral chanje chèn nou wè ki fèt an fè a, yo pral mete yon lòt tip de chèn nan yo pou yo vin pi wo e yo pral chanje pèl la tou pou mete yon pèl ki pi long pou n al kire kanal Sali Flodwe. Kanal sa a se yon kanal, se li menm se yon sòt de devèswa ki genyen lè flèv Atibonit la li an kri. Se kanal sa a ki pran pati nan dlo a, k al voye l nan lanmè, ki pou anpeche dlo a anvayi plantasyon diri ke moun Latibonit genyen nan zòn Lagranj.